1, 2, 3, 4. Mizik sa nou fè l depi janvye 2023. So, nou pa pèdi tan, ou sou Buzz Lari a, ou pral tande Ble e Wouj pa Doktè L Beats. Ranje cheve m la, bagay sa, milatrès la, bon dread, e pa dread fake yo ye. Ou konprann? M pa gen pwoblèm a nèg dread fake yo non, but gen moun sou entènèt la k ap di so dread sa se dread fake. But ou sou Buzz Lari a, nou pral jwe Ble e Wouj, mizik sa m te fè l pou tout Ayisyen ka reprezante. Ann ale. Ble e Wouj, Dr.L Beats, si w vle tande l, li sou YouTube channel la. Ayisyen fè, li fè, l ap toujou fè. Ble, wouj. Ble, wouj. Yeah. Lè m pase Chili, m ak ble, wouj, yeah. Pase Ayiti ak ble, wouj, yeah. Mwen nan dyaspora ble, wouj, yeah. Yeah, m te di, lè m pase Chili, m ap ble e wouj, paske m konnen kounye a la nan Ozetazini, gen anpil nèg Chili nan peyi a, so, m just ap reprezante pou yo. Si w se yon nèg Chili, w ap gade videyo sa, el reprezante, oubyen yon fanm Chili, e pa sèl nèg Chili. Gen bann fanm Chili la ki la k ap reprezante, ey twerk sou mizik sa avèk drapo ayisyen. Medam mwen yo se ble wouj. Leve drapo m pi wo la. Bèl fanm kreyòl yo. Leve drapo m pi wo. Kote ZOI yo. Fè m wè m nan zòn nan. Kote ZOI yo. N ap di ZOI an, e pa nan gang nou ye bagay sa yo, so, but ou konnen kote m soti, depi yon nèg rele w zo, ou pa konprann zo, sa k ap fèt la zo, se ayisyen l vle di. Pou mwen, m pa konn pou lòt nèg, ou konnen, nou pa nan gang, se just n ap reprezante ayisyen, yon lengo l ye kote m soti an. Ble, wouj, m ap rap, ble e wouj. Mwen pase Japon, toujou ak ble e wouj. Yeah, yeah. Mwen moute New York, mwen ak ble e wouj la. Site Solèy, Matisan, Pòdpè, Latandri yo. An menm tan, nou tou reprezante ghetto yo, ou pa konprann moun ghetto yo, tout pa, depi Twopadlèman p ap fè mizik raga ankò, m pa kwè moun ghetto yo gen moun k ap reprezante yo, so, m tou reprezante ghetto yo, Matisan, ou pa konprann sa, Latandri, Latandri an, gen moun ki ka pa konnen kote l ye, but Latandri a se yon kote nan Pòdepè, yon slum nan Pòdepè, kote m leve, te konn ap jwe foutbòl, men ap fè ti vakabon, but se ghetto a m ap reprezante la nan mizik lan. Nèg Pòdepè yo, ou pral tande m di Valparaiso, bagay sa yo, so, se yon metaphor li ye. Valparaiso nou ye, pa vin pale fransè, kreyòl mwen rèd. Mwen se nèg Pòdpè, ou deja konnen. Si yo ranse avè m, y ap jwenn kabra lamò. Yeah, Imakile. Jwèt la chanje. Sa se yon drill pozitif li ye. Menm si w tande m di si yo ranse avè m, y ap jwenn kapra lamò. Ou konprann, y ap jwenn kapra lamò, but m p ap preche vyolans sou li, ou konprann, m pa nan bwa kale a. Menm bwa kale a, m fè mizik ki rele bwa kale plis se pozitivite m ap preche sou li. Rezo a tonbe. Yeah. Jan fransè a di a, mèsi medam e mesye, nou p ap fè l twò long, pi long ke konbyen minit. So, sa se Ble e Wouj, si w ap tande l la, si w vin tande l nan mitan, Ble e Wouj, Dr.L Beats, Doktè L Beats, ou ka di l. So, si w vle al tcheke l pou w jwe, woule mizik sa nan machin ou, li sou SoundCloud, li sou YouTube pou free, epi li sou Spotify, si w bezwen sa k pi byen sonnen, pi byen solid la, li sou Apple Music. Tidal Music. So, al tcheke l. Mèsi tout moun. N ale, men. Doktè L Beat, Buzz Lari a. Pa gen lòt ankò.